anfòm? Wi. Ok. Alò, non pa m se Sonlo Peterson Boypel. Donk, lè m ap mache, m voye zye m wè yon bèl demwazèl, m di, men poukwa pa, en? M pa ka vin salye w, fè yon ti pale ansanm avè w. Sa pa deranje w? Li pa deranje m non. Sa pral depan de kantite minit w ap fè a. Bon, m pa kwè m ap pran anpil tan, e tou senpleman, ou konnen, e depi w ap echanje avèk yon moun, se sa k konn koz konvèsasyon an vin long. Kòm mwen gentan ba w non pa m deja, alò m pa konn si sa ap deranje w, si w te ka ban m non pa w. Non pa m se Stama. Oh waw, c'est un bel nom, Stama. Félicitations, elle est vraiment jolie, hein. Merci. Ok. Bon, isi w rete? Wi. Men mwen chita la pou kò w, donk. Non, m chita. M pran yon ti van. Pou kò w? Wi. Bon, petèt m santi w plizoumwen alèz kounye a, paske w te pou kò w. Kounye a m bò kote w la, m si sèten se yon lòt bagay. Pa vrèman. Kòman pa vrèman? Lè m pou kò m m santi m plis alèz. Pa fè sa, cheri. Ou pa ka pran van pou kò w epi w jwenn yon flannè konsa bò kote w. Vrèman? Ou ka wè sa. Ou ka wè sa. Donk, bon, ou genlè pa vle di sa tou, men ou ka wè se yon flannè ki bò kote w la. Tchay. Pou kisa tèt chaje an? Pou sa w di an, mesye. Men se yon verite, cheri. Bon, de tout fason, alò, m panse nou ka echanje, tou sa, nou ka pale. Ou pa ta anvi konnen rele mwen? Ok. Ou ta pale m de ou. Ok, m te gentan ba w non an deja, m te di w se Sonlove Peterson Voltaire. Mwen se yon naratè. E m ekri anpil mizik. M chante plis. Vrèman? M pa konn si w konn tande m t ap chante, m chante. E m pa marye. Mwen pa gen pitit. Mwen pa gen mennaj. E m respekte moun anpil tou. E lè m renmen yon fi, m fè tout le meyè de mwen menm pou l ka wè sa. Vrèman? Non, se serye. Nou toujou konsa, e gason. Bon, m pa konn pou tout gason yo, men mwen, mwen fè, petèt m fè ladiferans pami tout gason yo. Non, se serye. Ou gen dwa pa kwè m. M ap swiv pou m wè. Ebyen ok, m byen kontan w ap swiv. Bon, m espere w ap kontan sa. Kouman w pa janm pale? Non, m plis anvi tande w. Non cheri, mwen fò ka pale. M bezwen konn plis bagay toujou. Ou pa ta anvi konn de mwen? Wi. Enben cheri, si w ta anvi konn de mwen, ou ka pale, n ap pale. Non, m panse de plis an plis w ap konnen plis. Ou pa konn kèk bagay de mwen. Ah, ok. Ok la belle. Hello papa. Manman m ki voye m kote w frè. Kisa l di w? Manman m di konsa, ti tèt lajan l te prete w la ba l. Pou voye l ba li kounya paske l gen bagay li pou l al regle avè l la. Bagay sa m wè lè w vin pale pou l manman m di m pa tante avè w pale di avè w frè. Degaje w ba l la. Lè fini tou manman pitit ou a frè m. Li tou di m pou m di w pou m di w. Depi yè. Bebe yo pa bwè lèt frè m. Pou achte lèt zanmi pa m pou bay bebe. Aprè sa m pa konn anyen. M wè lè w fin kale bouda w bay, bay, bay. Degaje w frè. Bon, m ale wi frè mwen, ou pa p jere m lajan. E pa talè ou fèt ap di m ou pa gen madanm ou pa gen pitit. Li pa gen hey! Ah, nou menm gason e konsa nou ye. M pa kwè w ap janm kwaze avè m sou chimen an non, tande. M byen kontan rankont lan. Manman m di konsa pou pran kòb la ba li frè m. Sonlove! Yo papa! Sonlove! Sonlove! Depi w wè sa, depi w wè sa, zanmi l lan sot blaze l lòt bò a. Konsa mwen misye blaze misye man. Eh, pa sa pou l te fè. Oy! Te ba lo.